Bonswa tout moun, byen rapid nan videyo sa nou pral pataje avèk ou ajisteman de pri ki genyen nan kèlke fòm imigrasyon swit a piblikasyon HR 1 ou One Big Beautiful Bill Act la. Gen plizyè lòt ti detay nou te kapab soulinye ba ou, men n ap fokis sou sa nan videyo sa, paske gen anpil moun ki bezwen detay sa yo. Premyè fòm ki genyen ajisteman de pri sou li se azil. Li te konn fèt gratwi, men pou le moman, lè ou ap fè aplikasyon azil, w ap peye 100 dola e ou genyen yon lòt frè 100 dola ke w ap peye chak ane jiskaske gen yon desizyon ki pran sou dosye sa. Demand dotorizasyon inisyal anba azil ki te konn fèt gratwit, men kounye an w ap peye 550 dola pou w aplike pou yon kat travay anba azil. E lè ou ap renouvle kat travay sa, e pou ou menm ki te genyen l deja ou pral renouvle, w ap peye 745 dola. TPS. Pou nouvèl aplikasyon TPS, si ou potko gen TPS ditou, li te 80 dola. Kounye a, ou ap peye 530 dola pou w aplike pou TPS. Nouvèl aplikasyon pou demann dotorizasyon de travay anba TPS, menm si li apwouve, menm si li poko apwouve, sa te konn fèt 470 dola, men pou le moman, w ap peye 1020 dola. Si ou ap renouvle kat travay la kounye a, toujou anba TPS, nou te konn peye 470 dola, men pou le moman w ap peye 745 dola. Tout aplikasyon ke mwen sot mansyone la yo, se aplikasyon k ap fèt an liy. Si se mail w ap mail yo, w ap peye pli chè, ok? Gen kèk lòt fòm ankò, men mwen pataje avèk nou sa mwen konnen ki plis enterese nou e sa ki pi komen. Dakò? Donk, se te zanmi w Rolène. Pa bliye, si w bezwen yon sèvis, ou kapab kontakte m nan nimewo ou wè nan pwofil mwen an. E toujou sonje, pataje videyo yo avèk yon lòt moun pou ka gen plis moun ki enfòme.